Ankò zanmi m salye w kèlkeswa kote ou ye. Nou vin pote yon lòt ti videyo pou ou. Prezidan li menm li pran anpil gwo desizyon, anpil gwo desizyon pran anndan peyi an sou kesyon de nèg k ap vann zam anndan peyi an, sou kesyon de dyaspora yo menm k ap voye zam al ann Ayiti nenpòt kòman, prezidan li menm li di bagay sa fini. Daprè deklarasyon prezidan li fè konprann ke si ke yon nèg yo pran w kite yo pran w nan jan de zak sa yo, ou te mèt te natiralize nan kèlkeswa peyi kote w ye an, leta a gen dwa pou l fè retire natiralizasyon w lan epi pou w al reponn kesyon ak lajistis. M rete kwè se yon bèl bagay, se yon bèl bagay. Men, èske nèg politik ann Ayiti pa pral fè yon jan la pou yo di se de bagay vòlè prezidan ap regle? Èske nèg yo pa pral di ke prezidan li menm se de bagay magouj l ap regle? W ap chak wè nèg yo, menm jan prezidan li, premye minis lan li menm, li te fè deklarasyon kote l te di ke yo pral pou detente tout vit machin nan. Ou pa wè anpil moun te gentan di ke se paske nèg yo menm yo bezwen fè kidnapin pi byen, se sa k fè yo mande pou detente vit machin nan. Sa e pwoblèm sa ki gen anndan peyi an. Kèlkeswa desizyon ki pran, kèlkeswa desizyon gouvènman pran, nèg yo menm y ap chache yon fason pou yo di ke se de bagay magouj k ap fèt lan. Nèg y ap montre ke son, y ap montre pèp lan ke se yon bagay, ke se de vye desizyon k pran, epi sa k pi mal lan, pou moun yo ka al pran lari, al kraze brize, al nan boule. Se sa k genyen. Nou gon peyi kote kenn desizyon pa ka pran. Kote prezidan, w ap wè kote prezidan li menm li t ap pale, li pale, li di konsa, peyi sa, pa gen moun ka dirije peyi an, pa gen ekilib. Prezidan ap di w ke li menm, li nan yon ti chou, nan yon ti jou pa kay. Epi, gwo palè palman li menm ap konstwi, gwo palè sesi ap konstwi, ou konprann? A di ke sa pou moutre w ke ann Ayiti, bagay yo fèt yon lòt fason. Bagay yo fèt yon lòt fason. Mwen menm, m konnen gen anpil moun ki pral di ke mwen menm, depi sou jan m ap pale a, se prezidan, wi, mwen te di l deja nan yon videyo, prezidan Jovenel se yon prezidan mwen renmen anpil, mwen renmen jan misye sèvi, e m ap toujou sipòte l. Mwen konnen ke mwen pa gen vwa pou m touche 1000 moun, men omwen m ap touche 10, m ap touche 5, m ap touche 20 a 30. Paske fòk nèg yo bay peyi a yon chans, gen lòt moun k ap swiv, gen lòt moun ki konprann politik n ap fè an. Kòman fè pou depi anvan yon prezidan moute, pa gen anyen prezidan di ki bon pou nèg sa yo? Pa gen anyen prezidan, wè, n a di m te di nou sa. Wè prezidan fèk sot pale la, nou mèt tann apati de demen si Bondye vle, oubyen, m di demen si Bondye vle, apre kèlke è la ou pral wè sa k pral pase. Nou pral tande deklarasyon. Ou pral wè nèg yo pral koupe ti live lan ti bout pa ti bout. Yo pral koupe live lan ti bout pa ti bout epi pou yo rekole l epi pou yo ka fè afè pa yo. M t ap tann yon jounalis ki t ap pale kote prezidan te fè yon deklarasyon, kote prezidan te di konsa ke li pral batay pou l pwoteje tout sitwayen anndan peyi an. Epi nan pita m al tande yon jounalis ki fè yon deklarasyon, li di prezidan an fè yon deklarasyon ke li pral pwoteje tout sitwayen PHTK yo. A di ke moun nan li menm, se yon bagay li bezwen. L ap chache yon bagay, depi l annik jwenn yon bagay, epi, voup, li koupe l, li met pa l, sa w tande a tou, jan sa te pase a, e pa konsa l ap di l. Konprann? Desizyon sa a, m dakò ansanm avèk prezidan, desizyon k pran pou tout sa k ap antre ann Ayiti pou nèg yo vire l, pou yo fouye l, pou yo wè sa ki anndan l nan. Bon, se yon bon desizyon l pran. Men, nou mèt tann sa k pral pase. N ap tande. Apre kèlke jou la, n ap tande sa k pral pase. Zanmi m salye w. E n ap di w kite yon ti like pou nou, ede nou pataje pou nou ka fè plis moun. Pa bliye, jan m te di nou maten an, ou menm fè videyo pa w, m ap fè videyo pa m, di sa w panse, se konsa pou nou jwenn yon chanjman anndan peyi sa.